Te fè sakrifis pou ou kounya se sa ou remèt mwen jodi a, pa vre? Sa k ap pran w menm? M se pitit ou gen pwoblèm avè m. Brens. Papa m ankò gen pwoblèm avè l. Poutèt kisa? Yon sèl bagay sèlman ki sot nan bouch ou. Sa fè plizyè mwa ou pa janm pale de lòt bagay. Ou pa janm di Brens kòman w ye? Kòman lekòl la ye? Kòman aktivite w ye? Èske tout bagay oke? Depi w ap pale nan kay la ou pa pale de lòt bagay. Kòb sèlman. Kòb sèlman. Sa vle di ke ou kite papa w remonte tèt ou kont mwen? Manman! Manman! Ou kòmanse fè m twòp bagay. E si sa m panse a vre, li rive vre, li p ap bon pou ou. Ou te di m pou m pase achte achte yon pakèt bagay, m gentan achte mouchwa m, m achte balèn mwen, m achte tout bagay m ap ret tann ou m pa. Kòman w pote l tounen an? Ze bouyi, bokal manba. Sa m pral fè avèk bagay sa yo? M pral kay Brens. Kibò? Kay Brens, ou pa tande? Ou soud? Ou pa byen nan tèt? Monchè, ann ale tande. Ou pa janm konnen moun sa yo ki te kidnape w la? Hein? Sa sa gade w? Kote sa regade w? Ban m di w, se mwen menm ou pral mete nan pwoblèm ansanm a patwon an, pa vre? Si w vle nan pwoblèm, ou ka toujou nan pwoblèm. Ban m di w, si ou deside al kay moun sa yo, pito m rele patwon an la men non. Ou vle rele l, m ap pale avè l pou ou. Bagay, se sa l ye egzat. Soraya. Mwen menm Jennifer pa fouti pa ansent anndan kay la la. Konnya la ou menm etanke manman, se ou kap bay timoun nan madichon pa vre? Cheri sa pa rele madichon. Men kòman w fè ap dim konsa pou Jennifer ansent? On timoun ki poko nan gason. M poko konprann. M santi m byen pandan w manyen vant mwen. Jennifer, kisa w ap chèche la menm? Kisa w ap chèche? Di m byen. M di w sanble mwen ansent pou Brens. Kòman ou ansent lan? M pa konprann. Ebyen m t al nan relasyon avè l. Ki lè w t al nan relasyon ansanm avè l lan? Ki lè? Ki jou? Ki dat? Menm jou w te fèmen m anndan avè l la manmi. Brens, Brens se pitit pa m li ye. Ok, ou wè depi piti, Brens lanmou te bwa li te pèdi de boul grenn li, m pa kwè Brens ka gwòs fanm.